machin, se charyo n ap woule. Pa t gen achte kredi, n ap alèz. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w aswè a. Laba nan peyi m anwo. Donk yè oswa, mes bien-aimés, nou te fè lèkti, se nan, alò tèm kwazad la, se nan Matye chapit 25 vèsè 10, ki di ankò, senk fòl yo pa t anlve, paske yo pa t gen lwil nan lanp yo. Te gon pàn lwil. Bondye beni w. Senk fòl yo pa t anlve, paske yo pa t gen lwil nan lanp yo. Men e senk saj yo, ki sa k te rive? Yo te anlve paske yo te genyen lwil nan lanp yo. Donk, yè oswa nou te fè ekspoze, entwodiksyon, nou te fè yon ansèyman, donk pou kapab omwen an mezi, donk pou n plane, pou n ka rive kote n dwe rive. Men anfen, nou te poze yon kesyon, èske ou nan ran moun fou oubyen nan ran moun tèt dwat? Se la ke n te kanpe yè oswa, e sa li te kòm yon devwa pou ou, pou t al reflechi sou li, e pou n kapab vin demare dezyèm sware nou. Bondye beni w. Èske w nan ran moun tèt ki gen bon konprann, oubyen w nan ran moun tèt cho? Bondye beni w aswè a. Paske ekriti an di, e se te 10 vyèj, yo te gen yon premyè kalifikasyon, men nan 10 la gen senk ki gen bon sans, gen senk ki pa gen bon sans. Men nou te di w ke tou lè 10 te chita yon sèl kote. Bondye beni w. Nou te di se kòm. E poutan nou ka diferan. Youn ka prale, lòt la rete. Bondye beni w. Donk moun fou yo, nou di se moun ki pa gen bon konprann, moun ki pa gen sans, moun ki pa konn planifye. Donk se sa k fè an fransè yo di saj epi fòl. Yon moun ki saj, yon moun ki saj, nou konn di pafwa, e saj anpil fwa nou konn konnen se lè yon moun e timid, moun nan tankou yon bègwè, ou tande ah nanpwen ti pitit saj konsa, sa pa konn pale. Bondye beni w. Donk anpil fwa nou konn entèprete saj la konsa. Men vrè sans saj, yon moun ki saj, yon moun ki ranpli ak lespri de sajès, se yon moun ki gen kapasite de reflechi, se yon moun ki konn planifye, se yon moun ki gen konesans, se yon moun ki gen bon konprann. Bondye beni w. E se sa k fè otè a di nan Sòm 111, je crois, pou l di, la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Sa vle di depi yon moun kòmanse gen krent pou Bondye, ou kòmanse saj, paske gen krent pou Bondye se tout sa yon moun bezwen pou viv alèz sou latè. Bondye beni w aswè a. Nou te di donk ki kote ou kanpe? Èske w kanpe nan ran moun saj oubyen nan ran moun fou? Donk m pa konnen ki sa ou te pote kòm eleman de repons, ki sa konsyans ou di w, ki sa kè w di w. Donk nan vèsè 3, nan menm tèks Matye chapit 25 la, yo di tèt chaje yo pote lanp yo ase, yo pa t pote gaz an rezèv. Tèt chaje yo te pote lanp yo ase, yo pa t pote gaz an rezèv. Men. Lanp lan. Epi, yo te pote gaz an rezèv. Bondye beni w. Legliz, aswè a, donk, Sentespri ap kriye sou legliz la. Donk, Sentespri ap egzòte w paske w mal pran bagay yo. Bondye beni w aswè a. Ou mal pran bagay yo. Donk, wa ki te gen pou l vini, nou t ap pale w yè oswa, ki te pou vin retire pèp Bondye a anba men opresè yo nan difikilte. Donk, opresè a pa t lòt, se Satan e sè zèv, Satan, lamò etènèl, fòs fènwa ki te kenbe pitit Bondye an otaj, le péché. Epi Jezi Kri vini antanke wa, lapè Bondye avè w, antanke wa, paske espri ki te kenbe nou, pouvwa lamò, pouvwa peche a, li te tankou yon wa, paske l gen pwisans, li domine, l gen otorite. Fòk gen yon moun ki gen pwisans depase l, ki gen otorite, lapè Bondye avèk ou. Donk Jezi Kri vini antanke wa pou l vin konbat lè wa tèrès, lapè Bondye avè w. Se sa k fè apot Pòl di nan Efezyen chapit 6, 12, nou pa gen pou n batay avèk moun, men n gen pou n batay avèk des esprits méchants, des principautés, des autorités, des esprits démons ki abite anlè ni atè, kote ki fè nwa anpil. Se sa k fè lè Jezikri, nan Kolosyen chapit 2, vèsè 14, 15, apot Pòl pale pou l di ke avèk lamò de Jezikri sou lakwa, ak ki te kondane nou an, li chire. Lapè Bondye avè w. Ak ki te kondane nou an, li chire. Manda k te dèyè nou, donk papye ki te ekri pou mennen nou nan lanfè etènèl la, avèk lamò de Jezikri sou lakwa, ak sa chire e livre ènmi an espektak. Lapè Bondye avè w. Pandan yo klouwe Kris sou lakwa, ènmi an livre an espektak. E youn nan viktwa ankò legliz la genyen, se ke tout espri demon ki te gen otorite, ki t ap fè lapli e le move tan sou tè a, ki t ap trennen moun nan bafon peche, lamò de Jezikri fè yo mache devan legliz la tankou kisa? Bondye beni w. Lamò de Jezikri fè yo mache devan nou tankou prizonye. Donk Jezikri se wa, li gen fòs, li gen pouvwa, li gen otorite. E nou te di w yè oswa kote ke levanjil Jan prezante Kris antan ke Dye. L ap pale de la divinite de Jezikri nan Ebre chapit premye, Ebre chapit 2. Anpil tèks ankò nou wè Kris kanpe tankou yon gwo poto, lapè Bondye avè w, tankou Bondye kanpe tankou èg la, donk pou vin ba nou lavi. Donk, mè byeneme, latè te swaf yon liberatè. Latè t ap tann nwit kou jou yon liberatè. Se menm imaj le pèp Izrayèl ki te an esklavaj an Ejip, men ki te konnen yo gen yon liberatè k t ap vin ede yo. Se sa k fè malgre pèp la t ap soufri anviwon 430 an, men yo te toujou ap tann, y ap tann, y ap tann pwomès la. Se sa k fè lè Jozèf pral mouri, Jozèf rele lèzanfan d'Israyèl, li di, M prale, men Dye vous visitera. Lapè Bondye avè w. Enben, paske pèp la t ap tann yon liberatè. E se imaj sa a ki vin akonpli dan le Nouvo Testaman. Donk, Jezikri vini antanke liberatè ki te pwomèt la pou vin libere moun. Men, yo pa t on ti jan, yo te on ti jan pa twò konprann misyon Kris la, ki sa l te vin fè. Bondye beni w, legliz la. Piske batay la vizib, li envizib, donk lenvizib pi fò ke vizib, Kris vini l konbat lenvizib dabò, lè l fin konbat lenvizib, epi batay vizib la pral fèt. Lapè Bondye avè w, mè byeneme. Donk Kris vini li atake lè demon, lè prensipote, lè zotorite, espri lamò, lapè Bondye avè w. Se sa k fè w pral wè lè Jezikri mouri, li desann nan sejou dè mò, l al diskite nanm moun ki te mare nan sejou dè mò. Se sèl Kris ki t ap ka fè sa. Lapè Bondye avè w. Yo antere Abraram, li pa resisite moun yo. Lapè Bondye avè w. Moyiz antere, li pa resisite kaptif yo. Bondye beni w aswè a. Moyiz antere, li pa resisite kaptif yo. Ezekyèl mouri, li pa resisite kaptif yo. Abraram mouri, li pa resisite kaptif yo. Lapè Bondye avè w. Menm Elize, aprè twazan antèman Elize, gon pwomèt, yon pwomès ki te fèt sou Elize, yon pwofesi ki akonpli. Yo jete yon nonm yo ta pral antere sou kadav Elize. Nonm nan rejwenn lavi aprè twazan antere. Men sèlman sa, lè kaptif, moun ki te mouri avan Kris yo, pa t gen pwofèt ki te ka resisite yo. Pa t gen pwofèt ki te ka fè yo wè bèl limyè sa. Se sèlman Jezi ki te vini, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jezikri vini, li rantre anba tè, li aksepte mouri. E m ap di w, mè byeneme, lamò de Jezikri, li fè Satan mal anpil. Lè Jezi mouri, Satan fese kò l atè. Lapè Bondye avè w. Sejou dè mò tranble lè Jezi mouri. Sejou dè mò frape lè Jezi mouri. Paske lamò de Jezi, ale kale kalma la te kalma la, alelouya! Lamò de Jezikri ba nou lavi, e lavi ki p ap janm fini. Bondye beni w aswè a, mè byeneme. Donk, lè Kris mouri, li rantre nan sejou dè mò. Lè Jezi fè sa, l pral parèt. Amèn. Lespri ki te kenbe sejou dè mò an otaj, lè l wè Kris ap parèt, li pran tranble. Epi Jezi kanpe, l di, O mò, où est ta victoire? Où est ton aiguillon? Ton aiguillon à la croix fut brisé, et ta victoire anéantie. Epi l kanpe a kèlke pa, li pa ka fikse mèt la, li pa ka fikse l rega, li sèlman lonje kle a, li voye l bay Kris. Epi Kris vire. Depi lè a legliz gen laviktwa, lapè Bondye avè w. Depi lè a viktwa nou asire, asirans nou asire, sali nou asire. Donk nou pa moun isiba. Lapè Bondye avè w, mè byeneme. Nou pa moun isiba. Amèn. Kay nou pa isiba. Trezò nou pa isiba. Avni nou pa isiba. Pou nou menm ki kwè nan Jezikri, nou se pèleren. Se pase n ap pase. Avan lontan nou prale. Konbyen moun ki kwè sa aswè a? Avan lontan nou pral. fè wout nou, paske nou wè latè kòmanse cho, latè kòmanse difisil, lamè a kòmanse chanje karaktè l, lemonn kòmanse planifye gè, lapè Bondye avè w, lemonn kòmanse planifye misil, depi sou non misil yo, depi sou non zam yo, fò w gentan konn ki kote w ye, lapè Bondye avè w, peyi kòmanse goumen a peyi, grand pisans kòmanse atake grand pisans, lapè Bondye avè w, amèn byeneme, pandemi ap tonbe, epidemi ap tonbe, maladi tribò babò, amèn, lapè Bondye avè w, nou mete mas, nou pa jwenn solisyon, nou pran vaksen, nou pa jwenn solisyon, nou ret anndan kay, nou pa jwenn solisyon, nou fè karantèn, nou pa jwenn solisyon, legliz kòmanse reveye w, kòmanse louvri je w pou wè kote w ye, latè di l pa ka kenbe ankò, lapè Bondye avè w, amèn byeneme, nou pa vin pou nou rete, nou gen sèlman aswè a pou nou planifye syèl nou, nou gen sèlman aswè a pou n kenbe Jezi, pou n fè planifikasyon vwayaj la, paske avan lontan, epou a gen pou l parèt. Konbyen moun k ap tann epou a? Tankou mò, amèn, ki nan sèkèy. M sonje se lontan a la kanpay lè moun mouri, yo mare bann machwè w. Jounen jodi a n ap viv nan yon mond de zonbifikasyon. Tout machwè mare, tout moun ap pale nan nen, lapè Bondye avè w. Moun ap marye, figi yo bouche, yo nan lune de miel, figi yo bouche, yo nan biwo leta, figi yo bouche, nan yo nan biwo prive, figi yo bouche. Mais qu'est-ce que cela veut dire? Sa sa vle di? N ap viv nan yon mond je bouche, nen bouche. Spirityèlman, se prens mond lan k ap travay. Legliz ou bezwen reveye w, paske lè pou w kite tè a pa lwen pou l rive. Lapè Bondye avè w. Je w bouche, nen w bouche, bouch ou bouche. Ou pa wè, ou pa tande. Nou nan tan asoupisman. Fèt atansyon, touche moun ki bò la, di fèt atansyon, lè a prèske rive. Ou fòl oubyen w saj? Poze l kesyon sa, di ou fòl oubyen w saj? Souke l, m di w mèt souke l, souke l, di reveye w. Di reveye w. Ou saj oubyen w fòl? Hum! Alelouya! Bondye beni w legliz la. Tande! Jezi Kri ki t ap pale nan Matye 25. Sa se li ki t ap bay parabòl sa a, paske nou te anvi konnen kòman sa pral fini. Nou te anvi konnen, latè, lèzòm, lè disip, yo te anvi konnen kòman wayòm nan pral etabli, kòman tout bagay pral fini. Bondye beni w. Kòman twonpèt la pral sone, kòman legliz la pral anlve, kòman moun ki kwè yo pral rantre dan laglwa. Se aprè l fin pwofetize nan Matye chapit 24, li fin di kòman tout bagay ap ye, lapè Bondye avè w, li bay siy yo, li di nan dènye tan men kòman n pral ye, n ap tande pale de gè, ap gen bri de gè, lagè ap fèt prè, lagè ap fèt lwen, lèzòm ap vin rayisab, y ap renmen lajan, y ap degoutan, anpil moun ap vini sou non m, y ap di se yo menm ki Kris la, lapè Bondye avè w. Lè l fini di ap gen anpil maladi, ap gen famin, ap gen grangou, moun p ap vle wè moun, lapè Bondye avè w, mè byeneme. Men, gon bagay m souliye nan fen vèsè Matye chapit 24. Jezi pa di l ap anpeche youn. Sèlman di moun ki ret kenbe li va gen laviktwa. M pè pawòl sa a. Amèn wi. Li di men sa k ap gen, men sa k ap gen, men sa k ap gen, men sa k ap gen. Li pa di l ap anpeche youn. Sèlman l di moun ki ret kenbe, se li k ap ki va delivre. Lapè Bondye avè w. Ou bezwen mete pwa wi nan balans ou, mè byeneme. Se pa sèlman vin chita legliz, men ou bezwen met pwa nan balans ou. Legliz Jezikri ap vin chèche a, se kòmsi m santi Sentespri k ap di m li poko wè legliz la. Li poko wè legliz la. Li poko santi legliz l ap vin chèche a. Legliz ki pote non l lan. Legliz ki sanble avè l la. Legliz l ap vin rankontre dan lèzè la. Se pa li l ko jwenn. Lapè Bondye avè w, mè byeneme. Li poko wè l. Lè a rive pou sanble ak moun k ap tann Jezikri. Jezi di donk, jan nou panse l la, mesye, se pa konsa. Se pa tout moun sa yo nou wè dèyè m la k pou mwen. Gen anpil ladan yo tèt yo cho. Gen anpil ladan yo k pa konn planifye. Gen anpil ladan yo k pa renmen lapriyè. Gen anpil nan yo k renmen bliye. Gen anpil nan yo k pa nan konsekrasyon. Gen anpil nan yo lavi yo pa sanktifye. Se sa k fè pami tout moun sa yo nou wè a, se yon mwatye k pou mwen ladan l. Gen mwatye k pa bon. Gen mwatye k ap ret deyò. Lapè Bondye avè w, mè byeneme. Moun Jezikri mete nan kategori moun ki gen tèt cho. Li di ke, donk, se moun ki te pran lanp yo ase, men yo pa t pote gaz an rezèv. Donk, mè byeneme, an nou pran de tèm sa yo aswè a, se lanp epi gaz. Bondye beni w. N ap pran chapit, vèsè 3, vèsè 4, e si Dye pèmèt nou, nou ka rive nan vèsè 5. Donk, se gaz, alò se lanp epi gaz. Kris di, yo pran lanp yo, men yo pa pran gaz. Bondye beni w. Nan Matye chapit 5 vèsè 14, m wè kote Kris di, nou se lanp. Nou se limyè, nou menm nou se limyè, kretyen, nou se limyè pou moun ki sou latè. Lanp lan se ou. Lapè Bondye avè w. Lanp lan se ou. Paske w se yon veso. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki se veso Bondye aswè a? Se menm jan lè Jeremi te ale, lè Bondye te voye nan Ansyen Testaman nan Jeremi, lè l te voye l lakay bòs k ap fè krich la. Bondye beni w. Li voye l pou l al gade kòman bòs la ap travay. Jeremi rive, li wè bòs la, li pran tè a, li fòme l, li fòme l, li mete l nan moul la. Lapè Bondye avè w, se yon veso l ap fè. E kisa veso sa te reprezante? Le peuple d'Israël. Se sa k fè aswè a m di se ou k veso a, se ou k lanp la. Lapè Bondye avè w, se ou k lanp la. E sa ke lè Jeremi al gade, li wè bòs la pran krich la, li fè l yon premyè fwa. Lè l sòti l nan moul la, li gade l, li wè l pa bon, li leve l, li frape l atè kou, li kraze l an miyèt mòso, epi l remete l nan moul la ankò. Enben, aswè a, lanp la pa lòt ke ou menm. Chak moun ki chita la, ou s on lanp. Bondye beni w, ou s on lanp. Bondye beni w, legliz la. Ou s on lanp, e se ou ki limyè ki pral klere lemonn. Ou s on lanp, men pa bliye, lanp la pa ka fonksyone san lwil. Bondye beni w legliz la. Pa bliye ou se lanp, men lanp lan li pa kapab fonksyone san lwil. Men byeneme, ou dwe klere, daprè Matye chapit 5 vèsè 14. Men a kisa pou klere? Pa ki mwayen ou pral jwenn kapasite pou klere? Bondye beni w aswè a. Ou se lanp, ou se veso a, ou se veso Bondye. Ki kote Jezikri abite? Ki kote Jezikri abite? Jezikri abite nan kè w. Lapè Bondye avè w. Donk ou se lanp la. Gen de moun aswè a ki di yo pral rankontre epou a. Gen de moun aswè a ki chita legliz, yo di y ap tann retou Kris, y ap tann son twonpèt. Poutan se kò yo ki la, men lespri yo pa la. Yo pa gen anndan. Lapè Bondye avè w. Se po yo ki la. Tankou lè w fin bwè yon ji nan yon boutèy, w ap gade boutèy la, men ji a pa la ankò. Lapè Bondye avè w, mes bien-aimés. Tankou lè w fin bwè yon, lè w fin manje yon bannann, po bannann nan rete, men èske bannann nan an swa, lapè Bondye avè w wi, èske l la ankò? Non. Aswè a, donk m ap di w, alò Kris di, anpil moun yo, yo pran lanp la, men yo pa pran, yo pa pote lwil. Depi jou w t aksepte Jezikri kòm Sovè w, ou t aksepte yo priye pou ou, ou plonje dans les eaux du baptême, ou temwanye Jezikri se Sovè, donk li abite anndan w par le Sentespri. Depi w dakò pou l rete, l ap rete. Ou s on lanp. Lapè Bondye avè w. Kèlkeswa kote w pase, yo wè w s on lanp. Tout moun ki wè on lanp, li wè l. Lanp la gen mèch, lanp la gen vè, oubyen sa yo n ap gade la, yo se lanp tou, se lanp elektrik. Men, gon bagay ki pou fè lanp la limen. Lapè Bondye avè w. Gon bagay ki pou fè fonksyon lanp la fèt. Amèn wi legliz. Ou s on lanp, men si w pa limen, ou pa itil. Ou s on lanp, men si w pa gen gaz, ou pa itil. Lapè Bondye avè w. Ou ka yon lanp, men w pa reprezante anyen. Aswè a m vin di w, ou legliz la w se lanp. Ou di w se kretyen, m pa gen pwoblèm ou se lanp. Men èske w gen sa k pou fè w limen an? Gon pakèt lanp ki pa limen. Gon pakèt fo lanp. Lapè Bondye avè w. Yon pakèt lanp san gaz. Yon pil lanp san gaz ki anvayi legliz la. Yon pil lanp ki pa ka limen. Lanp yo pa gen rezistans. Lanp yo pa gen enèji. Ce sont des fausses lampes ke yo ye. Yo pa reprezante anyen. Lapè Bondye avè w, mes bien-aimés. Kris voye di fo lanp yo konsa, degaje w pou met lwil anndan w. Si w pa met lwil anndan w, ou p ap ka kenbe. Si w pa met lwil anndan w, ou p ap ka itil. Si w pa met lwil anndan w, misyon w lan p ap ka akonpli. Paske lanp la pa la pou l anbarase kay la, men lanp la la se pou l limen, pou l klere je moun. Èske w se yon lanp nan mache kote w ap vann nan? Èske w se yon lanp ki limen? Nan biwo kote w ap travay la, nan lekòl la, èske w se yon lanp ki limen nan katye a, lakay ou, nan vwazinaj la, anndan legliz la, èske w se yon lanp ki limen? Bondye beni w, mes bien-aimés. Amèn, amèn, amèn. Donk, premyè kalifikasyon an, lè 10, alafwa, yo te franchi, yo te genyen. Se kòmsi y al nan premye entèvyou a, yo pase. Men yo pral tonbe nan dezyèm nan. Men m di w aswè a, ou se lanp. Ou gen mèch, ou gen manch, m pa konn si se lanp a vè, lanp tèt gridap, lanp lwil, Paske m sonje lontan, Ayiti, e lè t konn gen anbago, konn gen gaz konn chè. Epi manman m konn pran koton, li montre m kijan pou m fè li. M pran koton an, m ranje l, m fè l fè yon ti pwent. Nou mete l chita nan yon asyèt, epi w mete lwil. Lwil yo fè manje, lwil maskriti, tout lwil. Epi l limen. Li limen pi swa pase gaz la toujou. Paske li menm li p ap fè plim je w nwa, li p ap ba w grip. Bondye beni w, mes bien-aimés. Donk, aswè a, ki lanp ou ye? Èske w se yon lanp ki an fonksyon oubyen yon lanp ki pa an fonksyon? Se kòmsi les cinq folles, yo pase men yo, yo pran Bib, yo pran chant d'espérance, yo derape, men yo pa gen konsekrasyon. Yo pa gen vizyon. Yo pa gen revelasyon de la parole de Dieu. Lapè Bondye avè w, mes bien-aimés. Yo pa gen onksyon. Yo pa gen gras. Jounen jodi a, gen yon pakèt moun, se Bib ak chant d'espérance sèlman k nan men yo, men anndan kè yo pa gen levanjil. Jodi a, m ap di w, se pou nou kite etap Bib ak chant d'espérance la, se pou nou rantre nan etap konsekrasyon, se pou nou franchi etap onksyon. Lapè Bondye avè w, paske jiskaprezan, onksyon legliz la poko deklanche. Lapè Bondye avè w, mes bien-aimés. Pwisans legliz la se gerise les malades. Onksyon legliz la se chase les démons. Onksyon legliz la se pirifye les lépreux. Lapè Bondye avè w, legliz la. Onksyon legliz la se konbat peche. Bondye beni w. Kòman fè anndan legliz la, ansèyman ap fèt, moun ap dòmi? Bondye beni w aswè a. Kòman fè anndan legliz la, mesaj ap preche, moun ap dòmi? Kòman w fè dòmi nan mesaj? Kòman w fè anndan legliz la, ou pa ka kite peche? Kòman w fè anndan legliz la, se sou ban nwa sèlman w chita? Kòman w fè w anndan legliz la, ou pa janm ka pran sentsèn? Bondye beni w aswè a. M vin di w se pa Bib ak chant d'espérance pou w pote, men fò w pot levanjil anndan kè w. Fò w pot konsekrasyon anndan kè w. Paske Kris pa vin chèche lanp ki pa gen gaz, men se lanp ki gen gaz e ki limen l ap vin chèche. Bondye beni w aswè a. Bondye beni w aswè a. Kris di mwen gon pakèt moun kan li rale lanp yo, di y ap pati dèyè m, yo pa gen gaz. Alelouya! On seri de moun ki di y ap sèvi Bondye, yo pa gen revelasyon de Dye. Yo pa konprann lapawòl. Lapè Bondye avè w. On seri de moun ki di y ap sèvi Bondye, men ki jiskaprezan, yo poko konprann kisa sa ye, pwisans levanjil. Amèn. Apot Pòl tèlman santi l fyè nan levanjil li, li kanpe l di, je n'ai point honte de l'évangile, car c'est une puissance pour le salut de quiconque croit. Èske levanjil ou a se yon pwisans nan lavi w aswè a? Bondye beni w. Bondye beni w. Si lanp la gen gaz, kèlkeswa kote l pase, l ap limen. E lè lanp la gen gaz, lanp la an flam. Si w foure l anba kabann, l ap boule dra. Lè lanp la an flam, lanp la limen. Si w mete l anba yon mamit, l ap boule mamit la. Paske si w pran yon fè, si w pran yon mamit, ou mete l sou yon lanp ki an flam, menm lè l pa brile l nan 5, 10 minit, men lè nwit la fini, fò w wè dega lanp la fè ladan l. Mwen deklare w se yon lanp ki limen aswè a. E si dyab ta vle bare w, se pou w pèse dyab la. Se pou flanm ou pèse dyab. Se pou pwisans ou kraze baka. Se pou pwisans ou kraze tout baryè ki vle bare w aswè a. Gloire à Jésus. Kris di m yon pakèt moun, se moun y ap chare jounen jodi a. Se moun y ap chare. Yo pa ka kanpe pou yo defann lafwa. Yo pa ka kanpe pou yo defann, amèn, pou yo defann konviksyon yo. Yo pa ka kanpe pou yo defann laverite. Mwen, yon pakèt pwotestan tèt anba. Lè yo rive nan peyi etranje, yo transfòme. Poutèt yo travay, y ap transfòme. Men non! Lè lanp la limen, tenèb pa ka bare l. Aswè a w se Ayisyen ou non ta etranje, se pou w kenbe figi w antanke Ayisyen ki pral nan syèl la. Pè Bondye avè w. Bondye beni w. Et à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Mwen deklare sou tè sa kote w ye a se pou w domine. Sou tè sa kote w ye a se pou w kòmande l. Se pou w domine tè sa o non de levanjil. Se pou w gen otorite sou bout tè sa o non de la puissance de l'évangile. Yes. Paske wa a ba nou pouvwa deja. Bondye beni w aswè a. Kris di, yo pran lanp, men yo pa pran gaz an rezèv. Kisa gaz la senbolize? An kreyòl, yo di gaz. Men nan Bib franse a, w ap wè lwil. Lwil se senbòl Sentespri. Bondye beni w, mes bien-aimés. Pami tout senbòl Sentespri, reprezantasyon di Sentespri nan Bib la, gen kolonb, gen souf ou le van, gen lo, gen fe, gen so, gen lwil. Lapè Bondye avè w. Men depi dan Lansyen Testaman, te gen lwil. Chak fwa pou yo mete yon moun apa pou Bondye, kisa yo fè pou li? Èske nan pousyè yo woule l? Èske nan dlo yo plonje l? Chak fwa pou yo mete yon moun apa pou Bondye, se lwil yo vide sou tèt li. Egzanp, lè Sayil t ap chèche bourik, li pa ka jwenn li, l ale kay Samyèl pou l al mande kòman sa ye. Bondye gentan di Samyèl men kisa pou fè. Imedyatman Sayil parèt, kisa Samyèl fè pou li? Li vide lwil sou tèt li. Li mete l apa pou Bondye. Li wen l. E depi jou sa Samyèl vide lwil sou tèt Sayil, Samyèl resevwa Sentespri. Lapè Bondye avè w, mè byeneme. Bondye beni w. Aprè chit Sayil, Letènèl rele Samyèl, li di, m ap voye w Bètleyèm, lakay Izayi pou al konsakre yon wa pou mwen. Kisa Samyèl te pran met nan makout li? Sa Samyèl te met nan valiz li? Yon boutèy lwil. Rive l rive kay Izayi. Lè y ap pase, gwo nèg yo devan l, Elyab, Chama, Abinadab, tout pitit Sayil yo, tout pitit Izayi yo. E Letènèl di Samyèl, poko vide. Lapè Bondye avè w. Poko vide, poko vide. Pa vide l sou tèt Chama. Pa vide l sou tèt Elyab. Pa vide l sou tèt Abinadab. Paske sa k nan men w nan se konsekrasyon l ye. Lapè Bondye avè w. Sentespri pa antre tout kote. Sentespri pa desann tout kote. Pa vide l sou tèt Chama. M pa jwenn kè Chama. M pa jwenn imilite nan Chama. Pa vide l. Li di Samyèl, kenbe lwil la. Epi lè David pral parèt, depi nan wout Labib di w, David ranpli di Sentespri. Samyèl ranpli di Sentespri. Kisa ki te senbòl Sentespri a? Lwil la. Aswè a, mè byeneme, se mande ou te mande koze, ebyen men koze Kris voye ba ou. Pou tande son twonpèt la, pou w anlve, pou w al dan laglwa, fò w gen Sentespri. Fò w gen Sentespri. Fò w gen lwil nan lanp ou. Lwil la ki se senbòl Sentespri. Bondye beni w aswè a. Ou pa ka agreyab nan zye Bondye san Sentespri. Amèn, amèn legliz. Lanp la pa siyifikativ san gaz. Lè yon lanp pa gen gaz, èske l ka limen? Yon lanp ki pa gen gaz, èske l itil? Yon lanp ki pa gen gaz, èske l ka klere kay la? Non! Men aswè a, pou agreyab nan je Bondye, fòk ou ranpli ak Sentespri. Pou lanp la agreyab, pou lanp la itil, fò lanp la gen gaz ladan l. Lapè Bondye avè w, fòk lavi w gen Sentespri. Ou menm ou se lanp la, men lwil Sentespri a k ap koule anndan w. Lè yon moun resevwa Lesentespri, li pa menm moun nan ankò. Lè yon moun gen Sentespri anndan l, li modere. Lè yon moun gen Sentespri anndan l, li pasyan, li dou, li gen lanmou. Lapè Bondye avè w. Lè yon moun gen Sentespri anndan w, a monchè m pa konnen. Langaj mwen twò piti pou m eksplike travay Sentespri nan lavi yon moun. Donk, Kris di, se pa sèlman pote Bib ak chan desperans k ap fè nou pitit mwen, men fòk nou gen Sentespri nan lavi nou. Fòk nou gen Sentespri. Fòk nou gen Sentespri. Se sa k fè lè Jezi Kris prale, mè byeneme, ki randevou l te pase ak lanp yo? Pyè t on lanp. Matye t on lanp. Ban m non disip yo non. Jan. Lapè Bondye avè w. Aprè la rezireksyon de Jezi Kri, nan Ak dè Zapot chapit konbyen? Amèn, amèn. Lè nan Ak dè Zapot chapit 2, Jezi Kri pase yon randevou ak lanp yo. Lapè Bondye avè w. Paske lanp yo pa t gen lwil. Amèn, mè byeneme. Lanp yo pa t gen lwil. Se paske lanp Pyè pa t gen lwil. Se sa k fè nan jou yo te arete Jezi a, Pyè te kouri. Lapè Bondye avè w. Pyè kouri. Pyè di l pa konn Kris. Paske Pyè t on lanp ki san lwil. Pyè te gen mèch, se vre, men mèch la pa t tranpe. Pyè te gen bouch vre, men l pa t ranpli ak Sentespri. Lapè Bondye avè w. Depi w pa gen Sentespri, w ap bay manti. Depi w pa gen Sentespri, w ap vòlò. Depi w pa gen Sentespri, w ap plase. Lapè Bondye avè w. Depi w pa gen Sentespri, w ap di w pa konn Jezi. Lapè Bondye avè w, mè byeneme. Se paske Pyè s on lanp ki potko gen lwil ladan l. Se sa k fè nan jou yo te ap maltrete Jezi a, Pyè kanpe, l di l pa konn Kris. Lè yo toumante Pyè, Pyè sèmante. Pyè kale je l sou fanm nan, m di m pa konn Jezi. Li di l pa konn Jezi. Bondye beni w aswè a. Men lè Jezi Kri prale, li wè l pa ka kite lanp yo san lwil. Si lanp yo rete san lwil, yo p ap ret limen. Lapè. Bondye avè w. Jezi pwomèt pou l voye lwil pou lanp yo. Amèn, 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 mes bien-aimés. Non sèlman l ap voye lwil pou anndan lanp yo, l ap mete boutèy lwil an rezèv. Paske lè lwil ki nan lanp lan fin brile, fò w jwenn lòt boutèy pou vide ladan l. Lapè Bondye avè w. Jezi di disip yo, al tann mwen dans la chambre haute. M ap voye yon komisyon pou nou. Ak sa m ap voye a, n ap gen rezistans, n ap gen kouraj, nou va kondwi nan tout verite. Bondye beni w legliz la. Epi nèg yo monte, les 120 monte dans la chambre haute. Nèg yo rantre nan yon konsekrasyon. Lapè Bondye avè w legliz aswè a. Pandan nèg yo rantre nan yon konsekrasyon, lè jou a rive, gon bri ki fèt nan syèl la. Lapè Bondye avè w! Lanp la desann. Kòman Sentespri a te desann? Tankou lang dife, lanp yo limen, gen 120 flam, lapè Bondye avè w, k ap klere dans la chambre haute, òm chanèl ki pa t ka konprann sa k ap pase a, lè yo tande bri a pete anlè a, yo di granmaten sa a, èske se sou nèg sa yo sou? Èske se diven yo bwè konsa? Poutan se lwil la k te desann, lapè Bondye avè w, lè lwil la desann ou pa ka ret an silans. Lè lwil la desann pa gen timidite ankò. Lè lwil la desann pa gen kote w pa mache. Lè lwil la desann djab pa ka bare w. Lè lwil la desann baka pa ka manje w. Lè lwil la desann malfetè pa ka fè sa yo vle avè w. Paske lwil la la pou l pwoteje w. Lwil la la pou l kenbe w an vi. Lwil la la pou l kenbe w nan konsekrasyon. E se avèk lwil la tou w ap agreyab nan je Bondye. Lapè Bondye avè w aswè a. Alelouya! Alelouya! Jezi Kris di disip yo, tann mwen, disip yo antanke lanp ki potko gen gaz, yo potko ka limen, yo pa t ko ka fè enpak, paske Kris te la. Pyè te gen pou l al fè enpak, Jan te gen pou l al fè enpak, men a kisa yo va fè enpak? A kisa yo pral klere lemonn? Lapè Bondye avè w. Nèg yo monte dans la chambre haute, lwil la desann. Bondye beni w. Lwil la desann. Pyè ranpli ak Sentespri. Piske lanp la plen, ou pral wè menm Pyè sa k te di l pa konn Jezi avan. Lè lanp la plen, Pyè a debòde. Pyè an flam. Lapè Bondye avè w. Pyè an flam. Lanp la limen, flam lanp la monte. Se fou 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 fou. Pyè al kanpe. Lapè Bondye avè w. Pyè pran lapawòl. Te gen anviwon 18 nasyon ki te la. Mesye, m ap gade Pyè k t ap depale devan yon sèl grenn fanm. Lè Pyè ranpli ak Sentespri, Pyè kanpe devan anviwon 18 nasyon. Pyè preche levanjil. Lapè Bondye avè w, mes bien-aimés. Pyè pwofetize. Pyè pale de Jezi. E se jou la, anviwon 3000 âmes vinrent à la repentance. Leve men w kriye alelouya! Li enposib pou legliz la viv san Sentespri. Pa gen vi san Lesentespri. Pa gen rezireksyon san Lesentespri. Pa gen anlve san Lesentespri. Pa gen pwisans san Lesentespri. Lapè Bondye avè w legliz. Jezi Kri di se pa sèlman lanp, men fòk gen lwil tou. Men nan mitan nou, sanble gen mwatye ki pa bezwen lwil. Pa kontante w ak lanp la, paske lanp la pouvwa l pa la pou lontan. Se lwil ki fè valè yon lanp. Se gaz ki fè valè yon lanp. Ou kretyen se lè w gen Sentespri. Ou kretyen se lè dyab pa ka manje w. Ou kretyen se lè w pase sou poud poud la san zefè. Bondye beni w aswè a. Amèn. E avèk ki pouvwa ou va fè sa? Bondye beni w aswè a ak pouvwa Sentespri. Men byeneme, Jezikri di moun fou yo, yo pran lanp, yo pa pran lwil. Veye pou w pa fè erè sa a. Kriye pou la prezans de Dye. Kriye pou konsekrasyon. Kriye pou Sentespri aswè a. Pito w pa gen manje ou gen gras. Pito w pa bèl fanm ou gen gras. Pito w pa ta gen rad pou met sou ou gen gras. Paske lè w ranpli ak prezans Bondye menm lè w pa gen lajan w ap chita kote w pa t espere w te ka chita. Lapè Bondye avè w mes bien-aimés. Kisa k fè m devan w aswè a? Kisa k fè m devan w aswè a? Se moun nan mòn mwen ye, se moun andeyò m ye. Lapè Bondye avè w. Papa m mouri depi lè m te gen 15 an. M pa t moun, m pa t dwe la aswè a. E Bondye montre m nan vizyon, m ap pile anpil tè nan lemonn. Levanjil, m ap pile anpil ti bout tè nan lemonn. Se sa k fè tout sakrifis m jwenn pou m fè misyon, m ap fè l. Paske Seyè a di m l ap fè m pile anpil ti bout tè atravè lemonn antye pou la prédication de l'évangile. Pa panse pandan m ap pale kreyòl la se ou sèlman k tande m. Mwen gen moun ki pale anglè k konprann sa m ap di la. Gen moun ki pale fransè k konprann sa m ap di la. Lapè Bondye avè w. Pa panse sa w ap tande la se nan zòrèy ou sèlman l ap tande. Leve men w, kriye viv levanjil. Kriye viv levanjil. Kriye viv levanjil. Lwil la se senbòl Sentespri. Avèk lwil la, ou apa pou Bondye. Nan liv Estè, chapit 2, 3, 4, lè pou Estè t al pase devan wa a, kisa òm konfyans wa a te fè pou Estè? Li te pase lwil sou li. Yo fèmen medam yo anndan kay, kisa y ap fè pou yo? Y ap wen yo ak lwil. Y ap fè po yo bèl. Y ap fè po yo swa. Y ap pase lwil sou Estè. E avèk kouch lwil Estè te resevwa nan men Egayis, òm konfyans wa a, lè Estè pase devan wa a, wa a tonbe. Yes, wa a tonbe, paske yo te vide lwil sou Estè. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w aswè a. Yo te vide lwil sou Estè. Donk, mes bien-aimés, aswè a, tande m. Lanp ou bezwen lwil. Amèn. Lanp ou bezwen lwil. Si lanp lan pa gen lwil, ou p ap anlve. Paske yo di w, senk fòl yo pa t gen lwil nan lanp yo, yo te ret atè. Men senk saj yo, yo te gen lwil nan lanp yo e yo te gen lwil an rezèv, sa k fè lè epou a vini, yo te anlve. M fin di w nan konsekrasyon wa pou mete moun apa pou Bondye, se lwil yo vide sou yo. Nan Jak chapit 5 vèsè 14, kisa Jak di? Lè l al priye ak malad yo, li wen ansyen yo, wen yo ak lwil. Se Sentespri k ap geri a. Lapè Bondye avè w. Lwil la ki senbòl Sentespri. Lè w vide l la, se li k pral fè travay la. Nan Mak chapit 6, vèsè 12, 13, lè Kris t ap voye mesye yo nan misyon de pa de, sa Kris te ba yo? Kòn lwil. Bondye beni w. Kòn lwil. Bondye beni w aswè a. Amèn, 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 amèn. Donk, ou bezwen gen lwil aswè a. Nou prale pi wo toujou pou n di w, gen lwil la se 1, rezèv la se 2. Sa se twazyèm dimansyon mesaj la. Gen lwil la se 1, rezèv la se 2. Gen moun ki gen lwil nan moman n ap pale la, men l pa gen rezèv. Ou bezwen gen lwil e ou bezwen gen rezèv. Pou moun ki gen lwil nan lanp ou, men ki pa gen rezèv, veso sa a ki kenbe lwil la, paske pakou a li long. Bondye beni w. Nwit la long, pakou a long. Paske pi ba, pi ba yo pral di, epou a tarde. Gon pakèt tan ki pase, Bondye beni w aswè a. M ap sonje nan an 2000, men wi, an 2000, lè ane 2000 ta pral rive, yo te di yo pa wè 2001. 2000 se la fin du monde. Pa t gen plas legliz pou mete moun. Tout legliz te fè de kilt. Lapè Bondye avè w. Tout moun t al konvèti pou yo te kapab sove. Yo panse tout bagay t ap fini nan ane 2000. Men kounye a nou an 2022, legliz toutouni. Ou wè moun sa yo ki te konvèti an 2000 paske tan an te fini an, yo te ranpli. Yo te pwofetize. Gen sa k te gentan batize, yo te pran sentsèn. Moun sa yo te gen lwil nan lanp yo, men yo pa t gen lwil an rezèv. Si yo te gen lwil an rezèv jiskaprezan, yo t ap kretyen toujou. Piske yo wè 2001, 2002, 2003, 2005, Jezi poko tounen, yo kòmanse fè bak. Se pa fòt yo, lwil yo te genyen an kòmanse epuize. Lanp lan kòmanse tenyen. Lapè Bondye avè w. 2006, 2010, 2015, pou rive nan 2022. Anpil legliz ki te fè kil maten, kil aprèmidi, menm kil maten an pa ka gen moun ankò kounye a. Anpil chèz ki t achte ret san moun. Gen anpil mi ki te gentan dekole, poche pi laba, kounye a la lè sèvis ap fèt timoun mèt fè lago. Sa k pase? Lanp sa yo, yo te gen yon lwil ladan yo, men lwil la, yo pa t gen an rezèv. Lwil la fin boule, mèch lanp lan brile, epi sa k pase? Vye mamit la nan yon kwen. Gen lwil se 1, rezèv se 2. Pandan n ap pale de lwil, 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 nou di w ki se senbòl Sentespri, ki kote yo ka vann lwil sa? Pa ki mwayen ou ka jwenn lwil sa nan lavi w? Èske ou ka fè kòmand lan? Èske se nan yon magazen? Bondye beni w. Ki kote ou ka jwenn lwil sa pou mete nan lanp ou? Èske se nan yon famasi? Kote yo vann lwil sa? Èske se lwil oliv? Èske se lwil derisen? Lapè Bondye avè w. Èske se tout kalite lwil y ap vann sou mache, nan galon, nan mamit, nan boutèy, eksetera? Ki kote? Èske gen yon moun la ki ka ban m yon adrès lwil sa n ap pale aswè a, ki kote ou ka jwenn li? Amèn! Amèn! Lwil sa n ap pale aswè a, ou pa bezwen tcheke l nan famasi, ou p ap jwenn li. Ou pa bezwen tcheke l nan gran peyi, ou p ap jwenn li. Lapè Bondye avè w. Ou ka jwenn li sèlman ki kote nan konsekra? Paske lè Jezikri t ap voye lwil pou lè 120, se nan konsekrasyon l te voye yo. Ou menm tou aswè a, si ou bezwen lwil pou lanp ou, pou w ka ret tann epou a, se pou w rantre nan konsekrasyon. Amèn. Fèmen nan konsekrasyon. Kisa konsekrasyon vle di? Mizapa. Kisa konsekrasyon vle di? Mennen yon vi ki apa. Ou nan mond lan, men w pa mond lan pou sa. Lapè Bondye avè w. Lè w nan konsekrasyon, ou pa renmen lemond, ni les choses ki nan lemond. Lè w nan konsekrasyon, ou pral nan Women 12 ki di w, pa konfòme w nan syèk prezan sa a. Bondye beni w aswè a. Se sa k fè Kris fè mesye yo monte dans la chambre haute, pòt fèmen, les 120, sa vle di mesye yo detache ak lemond. Bondye beni w legliz la. Amèn, legliz la fèmen pòt li espirityèlman. Nèg yo detache yo ak lemond. Nèg yo detache yo ak etid. Nèg yo detache yo avèk tout bagay mond lan gen ladan l. Yo sèlman fokis sou Kris. Epi Sentespri a desann. Ebyen ou menm aswè a, si w ta renmen ranpli ak lwil, Bondye beni w. Si w ta renmen resevwa Sentespri pou w gen kapasite pou w tann epou a, ou bezwen fèmen nan konsekrasyon. Ou bezwen renonse avèk les choses de ce monde. Bondye beni w aswè a. Ou bezwen mennen yon vi de konsekrasyon. Ou bezwen renonse avèk premyè vi ou te genyen an pou kòmanse pratike yon dezyèm vi. E sesi fòk vi sa pwòp. E sa k fè Pòl di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Pou kapab jwenn lwil sa aswè a, m ap di w, mes bien-aimés, se rantre nan konsekrasyon. Fèmen pòt ou. Lapè Bondye avè w. Se pa fèmen pòt fizik. Rantre nan karantèn. Se pa yon karantèn fizik n ap di w aswè a, men se yon karantèn espirityèl. Bondye beni w. Se pa yon mas fizik pou met nan bouch ou aswè a pou w kapab resevwa lwil sa. Men se yon mas espirityèl. Pa pale sa w pa dwe pale. Piga w respire odè mond sa. Pa lage kò w. Pa lage kò w bay mond lan pote. Men se pou w rete nan chemen kote Bondye mete w. Bondye beni w aswè a. Bondye beni w aswè a. Bondye beni w aswè a. Nan 2 Wa chapit 4, lè vèv la yo te pran 2 timoun li yo, kreyansye a te vin chache 2 timoun yo pou l al vann kòm esklav, paske mari l te dwe yon lajan. Bondye beni w. Amèn. Vèv sa a, l ale devan pwofèt Elize. E Ansyen Testaman fè nou konnen ke pwofèt la se reprezantan Bondye sou tè a, alepòk. Reprezantan Bondye sou tè a, bouch Bondye sou tè a, pwofèt la. Mari dam nan mouri, li kite de pitit gason. Epi, men mari a te gon lajan li te dwe. Mari a te yon pwofèt. Kreyansye a, moun li dwe a, vini pou l pran timoun yo nan esklavaj, pou l al fè yo travay pou lajan an. Manman an santi l pa ka sipòte. Zantray li pa pèmèt li. Menm jan ou menm tou ou pa t ap ka sipòte. Pou mari w mouri kite de pitit gason nan men w pou yon moun annik vin pran yo, pou l mare yo, pou l al avè yo, pou l al mete yo nan esklavaj. Ou pa t ap ka sipòte. Fanm nan al kote pwofèt la. Bondye beni w. Lè l rive kay pwofèt la, li di pwofèt la, Men nan ki pwoblèm m ye, men nan ki pwoblèm m ye. Pwofèt la gade dam nan, li di, Qu'as-tu à la maison? Kisa w gen lakay ou? Dam nan di, M pa gen anyen sof yon ti boutèy lwil. Ayayay. Depi w gen Sentespri, pa nou ap leve. Pwofèt la gade dam nan, li di, Qu'as-tu à la maison? Kisa w gen lakay ou? Dam nan di, M gen yon ti boutèy lwil. Lapè Bondye avè w. Non sèlman dam nan, li se yon veso ki ranpli, paske l konn sa pou l fè. Paske pa bliye Sentespri la pou l kondwi moun nan tout verite. Sentespri la pou l ba w bon sans. Ou wè dam sa, li son saj. Lapè Bondye avè w. Li son saj. Paske l konnen nan pwoblèm li, l al konsilte pwofèt Bondye a. Epi kounye a, kisa k pase? Lanp li gen lwil. Bondye beni w. Paske li gen direksyon. Li gen klèvwayans. Li gen oryantasyon. Li gen disèneman. Lanp li gen lwil. Men l gon boutèy an rezèv. Li gen Sentespri nan lavi l. Lè pwofèt Elize di, "Kisa w gen lakay ou?" Li di, "M gon boutèy lwil." Elize di, "Ale. Pran pitit ou, mande veso prete nan tout katye a, rale pòt ou fèmen l." Se sa pou w fè, ou rale pòt ou fèmen l. Rantre nan konsekrasyon. Rantre nan karantèn espirityèl. Fon ti detache ak televizyon. Fon ti detache ak bagay ki p ap itil anyen. Fon ti detache ak zen. Fon ti detache kouri monte, kouri desann. Lapè Bondye avè w. Jounen jodi a, se pa de bagay prens mond lan pa met devan legliz la pou pètibe legliz la, pou twouble legliz la, pou dezatache legliz la. Bondye beni w. W ap wè gen manm legliz la aswè a k p ap fè anyen lakay yo. Yo pa vin legliz. Yo distrè. Elize di dam nan, al lakay ou, rale pòt la, fèmen l. Epi pran menm ti boutèy lwil ou genyen an, kòmanse plen ja w. Nan konsekrasyon w ap vin pi fò. Lapè Bondye avè w. E dam nan p ap janm gen pwoblèm ankò. Bondye beni w, mes bien-aimés. Nan konsekrasyon w ap vin pi fò. Donk, Sentespri se li ki ka fè tout bagay. Ansyen Testaman temwaye l e Nouvo Testaman temwaye l. Ann ale pou nou fini rapid. An rezèv. Pou gen lwil an rezèv, kisa pou fè? Fò w toujou sou jenou w. W ap wè gen moun ki legliz, kou l malad li chite. Se paske l pa gen lwil an rezèv. Gen moun, byen ke l fin batize, l kanpe, l temwanye, pou konbyen tan w ap aksepte Jezi? L di w pou tout tan. Men yon tèt fè mal retire l nan levanjil. Li pa gen konsekrasyon an rezèv. Li pa gen lwil an rezèv. Lapè Bondye avè w. Anpil pwotestan, kou w tande yo malad, yo mennen yo kay bòkò. Yo rele w, pastè, m pa t gen konesans. Manti, ou te gen konesans. Anpil pran pòz yo pa t gen konesans. O pastè yo mele m. Ou k mele tèt ou. Mètdam, tande, pas yo mele m. Lapè Bondye avè w. Pwotestan k pa gen lwil an rezèv, lè yo malad ou pa ka al priye lakay yo. Paske depi nan wout la sant ou pran ou pa ka respire. Se sant dwòl, maji. Pwotestan k pa gen lwil an rezèv, ki pa nan konsekrasyon malgre yo legliz men y ap fè maji. Malgre yo legliz, boutik yo pa legliz. Malgre yo legliz, vwayaj yo pa kon pa legliz. Lapè Bondye avè w. Malgre yo legliz, zakèt lajan yo pa legliz paske yo pa gen lwil an rezèv. Se mèch la k ap brile. M revele gen anpil moun ki legliz, se mèch yo k ap brile. Pa gen lwil ankò, pa gen konsekrasyon ankò. Tèlman se mèch yo k ap brile. Nanm moun pa beni nan adorasyon yo. Nanm moun pa, ay, ay, ay. Lè se mèch la k ap brile, mesaj la preche san onksyon. Lè se mèch, se pa jijman nou vin fè, men Dye revele n pou n di sa. Lè se mèch la k ap brile, adoratè a mèt chante 10 chan. Legliz la chèch. Mèch la k ap boule. Ou pa tande yo, lè lanp tèt gridap, grann ou pa t gen lanp tèt gridap. On lanp, yo konn met on gaz ladan l ki rele gazòy. Se pa gazolin ni gaz blan, yo rele l gazòy. On gaz kon jan jòn. Ou konprann, lè yo mete gaz sa nan lanp tèt gridap, yon lanp ki pa gen vè. Li brile, l brile, l brile, l brile. Lè gaz la fini, kounye w wè mèch la ap boule. Li gon ti lafimen l fè, epi w wè mèch la fon ti boukan, tankou se chabon. M revele gen moun ki legliz se nan eta sa yo ye. Yo pa gen konsekrasyon ankò. Yo joure jan yo vle. Yo fè enmi jan yo vle. Lapè Bondye avè w. Se mèch yo k ap boule. Yo fè enmi jan yo vle. Yo joure jan yo vle. Yo brase zen jan yo vle. Yo bay manti jan yo vle legliz la. Yo met legliz la dozado. Yo met koral la tèt anba. Moun sa yo pa gen lwil. Se mèch yo k ap brile. E trè byento, trè byento, lè mèch la fin boule, se mamit la k ap rete. Lapè Bondye avè w. M ap mande w aswè a, pandan magazen an louvri, lapè Bondye avè w, pandan boutik selès la louvri, m wè gen lwil k ap tonbe an espri la. Espirityèlman, tout lanp ki sou ou a vid. Degaje w, leve men w pou w pran gaz. Paske gon jou k ap rive, si w kite l rive w pa gen gaz, y ap fèmen w deyò. Gon jou k ap rive, jèn gason, an verite w pral achte w p ap jwenn. Se jodi a pou lapriyè, paske pita pi tris. Se jodi a pou jene, se jodi a pou konsakre, se jodi a pou kite peche, se jodi a pou repanti. Pou l pa twò ta. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Gen anpil moun ki legliz, se mèch la k ap brile. Mèsi. Se mèch la k ap brile. Ah, avè w m ap pale. Se mèch la k ap brile. Bon, jèn fi, ou konnen w pa kanpe sou anyen. Se mèch la k ap brile. Jennonm, se mèch la k ap brile. Ou pa konvèti vre. Lapè Bondye avè w. Ou pa ranpli di Sentespri vre. Se bwi w ap fè. Se mèch la k ap brile. Amèn, amèn. Se afè pa w w ap fè. Ou pa sou dikte Sentespri vre. Se mèch la k ap brile. Bondye beni w aswè a. Enben, Letènèl voye yon mesaj pou tout mèch k ap brile. Avan lontan, mèch la gen pou l fin brile. E se lwil la k ka kenbe w an vi. Lè mèch la fin brile, tout moun ap wè w pa t kanpe sou anyen. Yon lòt dimansyon pou n tèmine. Pou gen lwil an rezèv, tcheke mamit yo. Tcheke veso a. Si l pa koule. Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn, amèn. M fin pale w pou gen lwil an rezèv fò w rete nan konsekrasyon. Lè w gen lwil an rezèv li mèt pandan lanwit dyab vin atake w w ap ranpli. Bon w gen rezèv. Lapè Bondye avè w. Se kòmsi w gon zam, ou gon zam nan men w ki chaje, epi w gon chajè. M pa konn langaj militè a byen, m pa konn langaj militè a, men m konn wè lè nèg yo gen zam nan men yo lè yo pral nan lagè. Amèn, amèn, sitou sòlda, gwo sòlda grand pisans, nèg yo chaje, yo gen valiz, yo gen kouto, yo gen pwaya, yo gen tout kalite zam sou yo. Epi nan senti yo ou wè gon bagay ki double yo. Lapè Bondye avè w, yo chajè. E Bondye beni w aswè a. M konn ap gade fim de gè lè m te piti. M wè sòlda konn rete konsa tankou kòmanndo. Epi l deklannche, ou tande ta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 . Lè w gade wè nan senti l gon bagay k ap devize. Se ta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 . M ap di w aswè a mè byeneme. Alelouya, lè w ranpli a Sentespri, lè dyab atake w nan mitan lanwit, kote w kouche sou kabann nan, Lesentespri konn sezi w. Epi w ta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 . Lè dyab vle manje pitit ou, ou rete sou bò sa, ou ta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 . Bondye beni w aswè a. M ap di si gen lame, se nan levanjil ki gen lame. Si gen pisans, se nan levanjil ki gen pisans. Aswè a ou bezwen gen gaz an rezèv, ou bezwen gen katouch an rezèv, ou bezwen gen zam an rezèv. Nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, contre les principautés, les dominations, les autorités qui habitent dans les lieux célestes. Leve men w kriye alelouya! Alelouya! Wou! Lè nèg de gè yo ap batay, on seri de zam, epi lè w gade w wè senti a, w wè chajè a, epi w wè l gon chèn ladan l, epi yo kanpe konsa w wè se ta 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 ta. Lapè Bondye avè w, kilè pou nou on dimansyon konsa legliz la? Amèn, lè w sanprèl ap pase devan lakay ou, kote w kouche a pou Lespri Bondye sezi w. Kote gen pisans lougawou pa manje timoun. Kote gen pisans poud pa koupe pye moun. Kote gen pisans tout bagay k ap pase anba tè, Sentespri Bondye revele l. Kilè pou legliz antame yon leson? Amèn, amèn, amèn. Yon dimansyon konsa. Konbyen moun ki swaf aswè a? Konbyen kè ki santi l swaf Lespri Bondye? Konbyen kè ki santi l swaf dimansyon sa a? Konbyen moun k ap prepare l pou l resevwa Sentespri? Leve men w rele lapli di Sentespri. Lapli di Sentespri. Awoze m aswè a. Awoze m aswè a. Awoze m aswè a. Hey, jèn fi! Kilè pou kanpe devan dyab rasyèl? Lè dyab vin pou l kouche w nan dòmi, epi w ranpli di Sentespri nan kabann nan. Se bèl bagay, hein? Se bèl bagay. Se bèl bagay! Men pou sa reyalize, pou sa vin yon reyalite, fò w abandone les œuvres de ce monde. Fò w renonse avèk premyè vi a pou kite dezyèm vi a, ki se vi an Kris la, mache nan san w. Dènye pwen n ap pran avè w, tcheke mamit yo. Si n pa di tcheke mamit yo, tcheke veso a. Paske tcheke lanp lan, tcheke kò lanp la. Anba l, èske l pa gen twou? Èske l pa fisire? Paske jounen jodi a, gen lanp ki pa ka kenbe lwil. Se pa resevwa l pa resevwa lwil. Lapè Bondye avè w. Amèn. Se pa resevwa l pa resevwa lwil. Enpozisyon dè men fèt. Mesaj la preche w resevwa l, men ou pa ka kenbe mesaj la. Gen moun nan moman n ap pale la, l ap planifye l kòman l pral chanje lè l rive lakay li. Ki efò l pral fè, kisa l pral voye jete, konbyen nimewo l pral cancel sou telefòn li, konbyen mennaj li pral revoke, konbyen vevi l pral voye jete. Pandan l la, l ap reflechi sa. Pandan l la, l ap konfese. Pandan l la, dlo ap kouri nan je l. Men kou l rive lakay li, li bliye tout sa l te di. Gon pwoblèm veso. Alelouya! Tcheke veso yo. Amèn legliz. Dam misyonè, malgre laj ou gen legliz la, men w toujou awogan. Tcheke veso a. Hey! Ou chante byen se vre, men ou toujou ap bay manti. Tcheke veso a. Se pa mesaj ou pa tande, men gon pwoblèm nan ou, ou pa ka kenbe konsekrasyon an. Bondye beni w. M sonje lontan lè m t al lakanpay, nou te konn pral nan sous avèk kalbas. Lè granmoun fin netwaye kalbas ba ou pou pote dlo, e ou pa wè si kalbas la gen twou. E yo rele sa twou vè. Amèn. Lè kalbas la gen twou vè, ou pa ka wè twou vè a. Se lè w fin rive nan dlo a w plenn, lè w leve kalbas la met sou tèt ou, epi w wè l ap fè tss, tss, tankou lè chanm gen flit. Gen moun se konsa lavi yo ye. Mesaj sa w ap tande la. Aprè 2 zè tan, nou pa swete sa non, men gen moun se sa k fèt nan lavi yo. Gon pakèt kote nan lavi w mesaj la gaspiye. Pss, li pase. Paske veso a koule. Veso a pa prè. Alelouya! M vin di w aswè a, lanp, tcheke pou w wè èske w pa gen twou. Ou ka legliz, se vre, men yon defo w gen nan lavi w, se li k fè w pa ka kenbe konsekrasyon an. Yon mari ou genyen, l ka yon twou vè. Alelouya! Yon vi an kachèt w ap mennen, se la konsekrasyon w pase. Se la onksyon an gaspiye. Se pa enpozisyon dè men pastè a pa fè. Men sa k pase gon pwoblèm nan mamit la. M vin di w aswè a tcheke mamit yo. Lapè Bondye avè w. Nou pral kite w tcheke mamit yo. Pa bliye, 10 vyèj yo te anlve paske yo te gen lwil nan lanp yo. 10 fòl yo pa t anlve paske yo pa t gen lwil nan lanp yo. Lapè Bondye avè w. Nou vin di w aswè a, ou ka gen lwil la, men l gon kote l ap gaspiye anba anba. Si w legliz w renmen an kachèt, se lwil la k ap gaspiye anba anba. Yes, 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 avè w m ap pale wi. Si w legliz la, ou chaje defo, se lwil la k ap koule anba anba. Ou vin resevwa mesaj la, se vre, men mesaj la pa jwenn kote pou l travay anndan w. Tcheke veso yo. Bondye beni w aswè a. Donk, tcheke veso yo. Tcheke veso kisa sa di? Konsève gras ou. Paske tan k ap vini yo pi difisil ke tan jounen jodi a. Konsève gras ou. Lapè Bondye avè w. Touche moun ki bò kote w la, di konsève gras ou. Tiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Lapè Bondye avè w. Kenbe men l, souke l, di konsève gras ou. Konsève levanjil ou te resevwa. Konsève levanjil ou te resevwa. Konsève gras ou. Mwen gen de pèsonaj nan sal la. Ou fè eksperyans pase m. Kenbe moun ki bò kote w la di konsève gras ou. Konsève gras ou. Gen anpil move van k pral vante. Gen anpil tanpèt ki pral menase. E pou a te tarde. Se paske l te tarde se sa k fè medam ki pa t gen lwil an rezèv yo, yo te pèdi vwayaj la. Aswè a, mè byeneme, ou bezwen gen lwil nan lanp ou. Ou bezwen tcheke lanp la pou wè èske l ka konsève lwil la. E ou bezwen gen lwil an rezèv. Paske epou a, l ap pran ti tan pou l vini. E omilye de lanuit, gen lapli k ap tonbe, gen van k ap vante. Lapè Bondye avè w. Nan levanjil la, gen eprèv, gen move sousi, gen kalamite, gen atak dyab, gen de flèch tou limen espri demon ap voye sou ou. Si w pa gen rezèv konsekrasyon, ou p ap ka kenbe. Gen de defi dyab rasyal ba ou. Dyab la di w toutotan w pa al nan pye l, ou p ap ka fè pitit. M ap pale a yon madanm ki pa ka fè pitit aswè a. Dyab la di se nan bitasyon pou w ale. M ap di w aswè a, rale yon rezèv gras, rantre nan bitasyon, di tonbe dyab. Piske w gen rezèv konsekrasyon, menm lè dizan pase, w ap tann Bondye. 50 mèt pase, w ap tann Bondye. Lapè Bondye avè w. Lè w gen dimansyon, lè w gen rezèv gras, menm lè w wè je timoun nan kale anlè, souf pa monte. Kè pòpòz. Gade, menm lè w ta wè souf pa monte, w ap kè pòpòz. Bondye beni w. Bondye beni w. Kot Bondye beni w. Leve men w kriye rezèv gras. Rezèv pwisans. Rezèv dimansyon. Rantre nan lavi m aswè a. O non de Jezi. Nou pral kite w kite men w anlè men byeneme. Ou pa konn ki maladi ki sou wout ou. Paske gen otè ki chante ki di, chemen an pa fasil, jouk nou rive laba, gen eprèv, gen pikan, gen danje, men si n bay Mèt la kenbe men nou, n a rete fèm lè pye nou glise. Lapè Bondye avè w. Leve men w anlè aswè a. Ou menm ki santi ou manke lwil, ou menm ki se yon mamit ki koule, ou menm ki mèch ou fin brile, ou pa gen fòs ankò, ou pa gen rezistans ankò, maladi ki nan ou a, li tèlman sakaje w ou anvi chite. Sa vle di ti gras ou te genyen an l ale. Si w santi gon ènmi k ap bwè gras ou. Gen moun se mari l k ap bwè gras li. Paske nèg sa se nan lemond li ye. Se fimen l ap fimen, se tafya l ap bwè. Chak fwa w sot nan sèvis w al kouche nan menm kabann avè l. Sa w pran l detwi. M pa konn kisa k ap bwè gras ou aswè a. M pa konn ki maladi, m pa konn ki peche k ap bwè gras ou aswè a. M envite legliz la leve men w, leve men w, leve men w. Se pou w gade, se pou twou ki nan mamit ou yo bouche. Se pou twou ki nan mamit ou yo bouche. Se pou feblès ki nan lavi w ki fè w pa ka fè levanjil la. Se pou feblès la konble aswè a. Se pou tout twou ki nan lavi w yo bouche. Non sèlman pou lanp ou gen gaz, men se pou gen gaz an rezèv. Leve men w di, Seyè, chaje m an rezèv. Chaje m an rezèv. Chaje m an rezèv. Paske tan an gen pou l vin pi difisil. Matye 24 di nou ap gen anpil bagay ki pral frape nan tan. Men si legliz la kanpe sou lafwa, si legliz la rete avèk dimansyon, si legliz la rete nan konsekrasyon, legliz la p ap chavire. Leve men w anlè. Resevwa aswè a. Resevwa aswè a. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Resevwa aswè a. Alelouya. Amèn. Veye si mamit yo pa koule. Tcheke mamit yo. Konsève gras ou. Konsève. M pa konn depi ki lè w batize. M pa konn depi ki lè ou legliz. M pa konn depi ki lè w predikatè, depi ki lè w pastè, depi ki lè w nan dam, depi ki lè w mizisyen, depi ki jou ou nan chœur d'adoration, depi ki lè w dyak, depi ki lè w dyakonès. Se pa yon kesyon de tan ou gen nan levanjil, men èske lanp ou gen gaz? Si lanp ou pa gen gaz, ey, ou mèt kòmanse ou p ap rive. Si w pa gen gaz an rezèv, ou mèt kòmanse ou p ap rive. Paske gen move van k ap vante. Gen anpil atak sou wout la. Leve men w anlè, di, Seyè Jezi, aswè a, mwen fin tande pawòl ou. Mwen konsyan mwen manke. Mwen manke gaz, manke fòs, manke enèji, manke onksyon. Plen m ak gras ou. Plen m ak gras ou. Plen m ak gras ou. Leve men w pale pou kont ou, di plen m ak gras ou. Plen m ak gras ou. Menm jan Pyè te plen ak gras, li kanpe devan anviwon 18 nasyon, li preche levanjil. M pa konn kiyès k ap panike w aswè a, m pa konn ki defi, m pa konn ki difikilte k devan w, men pa bliye Jezi ap retounen. L ap vin chèche moun ki konekte. L ap vin chèche moun ki an revèy. Kris ap vin chèche moun ki an revèy. Kris ap vin chèche moun ki an revèy. Pandan men w anlè kriye revèy! Gen moun ki pa pale. M ta renmen vwa w rive lwen. Leve men w kriye revèy! Yes. Jezi p ap vin chèche moun, moun ki pa gen lwil, moun k ap dòmi, se pa ou k prale. Alelouya! Alelouya! E se sa Kris te pwomèt disip yo. Li te pwomèt l ap voye lwil pou lanp yo ka ret limen. Alelouya! E avèk lwil Pyè te resevwa, dyab pa t ka kanpe devan l. Pyè priye pou moun ki mouri, l resisite. Pyè pa pè lamò. Pyè pa pè prizon. Leve men w kriye revèy! Jèn fi, ou bezwen revèy aswè a. Ou bezwen reveye, ou bezwen revèy aswè a. Yon twazyèm fwa kriye revèy! Nan nanm mwen, nan nanm mwen, nan nanm mwen, nan nanm mwen, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Mèsi ou mèt chita. Èske gen yon moun aswè a ki te vin tande, ki te vin gade, oubyen yon moun ki te legliz, men ki pa t ko pran sa o serye? Aprè w fin tande pawòl Bondye aswè a, èske w twouve l nesesè pou w remèt Jezi lavi w, pou w rantre dans la chambre haute, ki se legliz la, pou w resevwa lwil pou lanp ou? Paske jou k ap vini yo pi terib ke jou k pase deja yo. Konbyen moun ki vle remèt Jezi lavi l aswè a? Konbyen moun ki pa t pran sa o serye? Nou pral remèt mikwo a. Konbyen moun ki vle remèt Jezi lavi l aswè a? Ou mèt leve dwèt ou kote w ye a. M deklare ke anyen pa anpeche w, ke anyen pa bare w. Ke espri demon ki domine zile sa, li pa gen pouvwa sou ou. Se pou pwisans Bondye kontwole l, se pou l domine l dabò. E si gen yon nonm la ki dwe demare, nou deklare ke l demare o non de Jezi Kri de Nazarèt. Konbyen moun ki vle remèt Jezi lavi l aswè a? Ou te ka legliz men ou pa t ko pran sa o serye. Ou te ka legliz men ou pa t ko santi nesesite pou sove. Degaje w paske lè a rive. Nou pa dwe kenbe w ankò. Randevou nou te ba ou a l pase. Èske gen yon fi? Èske gen yon gason? Glwa a Dye, pa genyen. Nou di Bondye mèsi paske tout moun ki la, se moun k ap lite pou tann epou a avèk lanp yo limen, avèk boutèy gaz yo nan men yo. Que Dieu vous bénisse. À demain si Dieu veut.